medam yo, pa al file gason. Sa k fè sa? Paske Pwovèb chapitre 18, vèsè 22 di, une femme ne cherche pas, elle se laisse trouver. Yon fanm pa al dèyè gason, l kite yon gason jwenn li. Konbyen fwa w janm al nan yon restoran epi pou w wè pake sèl la ap mache dèyè w? Si sa m ap di w la ou pa ka pratike l, gen de pwoblèm. Se swa ou pa santi ou gen kalite pou yon nonm kouri dèyè w pou l jwenn ou, oubyen w pa ka tann Letènèl. Men si w konnen w santi bon, si w konnen w gen epis nan ou, ayayay! Si w konnen w gen bon ti sèl, bon ti piman nan ou, ou pa bezwen al kouri dèyè yon moun, y ap jwenn ou.